Ale, ok. Oh! Oh, Jezi, m fatige. Bonswa, mesye. Bonswa, madam. Bonswa, manman. Bonswa, cheri. Manman, mesye sa te vin a mesye sa pou mwen, wi. Te vre? Wi. Depi maten? Wi. Ok, m ap vini. M ap vin pale avè l pou m al met valiz mwen la. Jeff, sot nan sitwon. Hein? Sot nan sitwon. E patnè m ye. Oh, m pa patnè w, monchè. Non, m pa patnè w, monchè. Pou sa w fè m, monchè, men. E pou sa la. Non, ban m sitwon. Ah, monchè, pa patnè m ye. Ou blaze m ak fanm nan men. Ah, monchè. Ou e patnè m ye, pa patnè m ye. Ah, bon blaze m ak. Ki jan m blaze w la? Pa patnè m ye. Ban m sitwon, ban m tout sitwon, men. Ah, monchè, pa patnè m ye. Non, m pa nan bagay patnè avè w, men. Ban m sitwon, papa. Ou blaze m, m pa nan patnè avè w, monchè. Sa w fè se li w wè, monchè. Ou konnen bagay yo, se sa w fè se li w wè. Ay, ou blaze m ak fanm nan. Fanm nan se zanmi w. Ou blaze m ak fanm nan, monchè, men. Oh, poukisa? Kite lakou a, monchè, men. Kite lakou a. Wi, konpè, wi la depi maten. Bon, pa twò, mwen pa twò kòmsi bonè nou youn nan depi yon bon tan. Bon, e pa t fòt mwen non, paske m te di mesye Charles m pa gen moun pou l fè m jwenn yon moun. Men li pa t di m si l t ap voye m bonè, e sa k fè mwen menm m konnen depi m fin vann, m tou kite, m tou lave tout bagay mwen epi m ap pran machin. E sa k fè w wè m vini lè sa. Men si l te gentan di m l ap voye w pi bonè, m t ap gentan fè yon efò. Bon, ou ka di m kòman w rele, mwen menm m se madanm Agnes. Mwen m se Ti Agnes. Ok, Ti Agnes. M byen kontan pou rankontre avè w jodi a. M twouve w trè vrèman bèl jodi a wi. Mèsi. Ou konnen, apre tout sa m fin tande moun ap di de ou, franchman, m reyalize ke ou se fanm nan pa m nan tout bon. Se vre? Wi, ou se fanm ke m chwazi a, fanm ke m renmen an anpil la. Malgre zanmi toujou ap di move pawòl de ou, men daprè imajinasyon m, daprè sa kè m fè m santi pou ou, ou se fanm pou m marye a. Enben bebe, w ap toujou jwenn sa wi. Menm ke m wè zanmi w lan kanpe an kwa, men m ap priye Bondye pou nou marye. Li kanpe an kwa, sa vle di sa? Lè m ap gade l mwen, m pa fè l anyen, li pa janm vle wè m. Men li pa di w kisa m gen avè l? Li pa di m sa w gen ansanm avè l la, ou konnen. L ap toujou di sa. M ta renmen konn. Si kòmsi l wè nou ap byen pase bay, l ap love, li p ap janm dakò sa non. Li ta renmen e li ta pou nan plas la. M ta renmen konnen poukisa l pa vle wè m konsa. Ah, ann pa janm kite, ann bay sa vag. Kounye a n pale de relasyon nou kounye a. Wi. Non pa m mwen menm se madan Denis. Ok. Ou ka di m kòman w rele? Non pa m se Ti Agnes. Ok Ti Agnes. Sa k fè ou wè m vini lè sa? Se paske mesye Charles pa t ban m lè l ap mennen moun nan pou mwen. Si l te gentan di m sa, sa vle di m gentan fin vann depi midi, m t ap gentan vini. Alò, eskize m pou sa. Non, pa gen pwoblèm. Ok, Ti Agnes. M bezwen moun nan anpil pou travay la. M bezwen moun. Se sa k fè w wè m pa pran fi, paske travay m genyen yo, se gason k ka fè yo. Men avan, Ti Agnes, m gen de pitit fi. Se pitit m renmen anpil. Sa vle di lè m di w m renmen yo a, pase de grenn je nan tèt mwen. Ou wè chanm sa a? Sa vle di se chanm timoun yo. Si w wè m pa la, m pa bay, m pa ba w dwa pou rantre la. E si m bezwen w tou se mwen k pou rele w nan chanm nan. Epi mwen, ou konnen se manje m fè. M gen legim, se pou kale yo. Gen pòmdetè, se pou kale yo. Mwen gen pwa, se pou pile l. Tankou lòt aktivite de manje, se ou k pou fè yo. Se sa k fè, m pa pran fanm, se gason m pran. E lakou a gran, m gen kabrit nan lakou a, epi m gen yon chyen tou. Sa vle di tout travay sa yo m ap di w la. Tout sou kont mwen? Tout sou kont ou. E ankò e sa k fè mwen gen yon chanm dèyè a, m te gen yon premye moun, se la m te bay moun nan, li te abite. Men moun nan vini, li voye l ale, tout rad moun nan, malèt li, tout nan chanm nan. Sa vle di m poko vin pran l. M ap fè w ale nan chanm nan, tout rad li la. Yon jou, piga m wè rad mesye a sou ou. E si m ta wè rad mesye a sou ou yon jou, m pa konnen. M pa konnen kòman sa ap pase. Depi w tande m fin gentan fin di w sa, m pa kwè w ap fè sa. Men, m ba w tout modòd yo. M di w chanm sa e la mwen menm ak pitit mwen demere. Si w wè m pa rele w, paske timoun sa yo e de tifi, m sansib pou yo anpil, anpil. Bon. M kwè w ap eseye konprann mwen. Madanm Denis. E w ap tande sa. Mwen tande w. Men, se bon m gen travay la. Men jan w pale a tou, m genlè santi m pa an konfyans. Se vre w pa konnen m, men si depi lè m vini, ou pa ta ban m tout prensip sa yo, ou gen pitit fi, e ou pa fè m konfyans. Se vre, ou pa dwe fè moun konfyans. Mwen menm, si m vin travay, e pa nan pitit moun m vin wè. Se andeyò m soti, se la menm m vin chèche. M pa kwè m pral nan bagay kòmsi m ap fè fanmi m wont. Dayè m gen yon ti sè andeyò, se pou sa ki ban m plis fòs vin travay Pòtoprens, e pa bagay m ta vin fè. Pou m wè kòmsi m ap fè yon bagay de se jan, e pou demen pou m regrèt. Non m pa konsa. M pa konsa e m p ap janm konsa. M pa konn manyen bagay moun e m pa gen plizyè blofè. Se vre m gen travay la, e m pa bouke rete. Men kòmsi m pa ta pou rete paske jan mwen pale a e travay yo kontan anpil mwen menm m poko kòmanse. Epi ou gen lakou a, ou gen kabrit, ou gen chen, legim pou m kale, pwa, e m pa bezwen lòt sa k pral vini ankò. Men gwo bagay ki enpòtan, menm lè m poko kòmanse, ou ban m tout travay sa yo. Pou konbyen kòb mwen la? Oh, gade m bliye m pa t ap di manmi m soti. Manman! Wi. M ap vini tande. Ki bò w pral la, Jenika? M pral kay Nayou. Lè sa na Jenika. Ah, m ap vin, m ap vin kounya. Li ta wi, Jenika. Pa rete non. Non. Anbyen oke. Piga w rete non. Non, manmi. Mesye Charles pa t di w konbyen kòb m peye non. Bon, pou sa l te di mwen. Si m ap fè tout travay sa yo, ou pa ka ban m 1000 dola, ou pa ka ban m 1000 dola, l ap twò piti. Oh. L ap twò piti, paske tout travay sa sou kont mwen. Hein, kabrit, chen, e foubi chodyè, la foubi chodyè, pa bagay ki piti non. M p ap gen vyann ankò non madanm. Petèt, omwen ou te ka ban m yon 1500, m ta kòmanse. Non, ti Agos. Si m di w m ap ba w 1500 dola pandan w parèt la, e m poko wè aksyon w, m poko wè kòman w ye, selon jan m wè ou ban m sèvis, m ka ba w nenpòt 2000 dola. Mwen ok madanm, mèsi davans. Kò pou jan w sèvi. M gen yon kesyon mwen ka poze w tou wi. Yon sèl bagay, pitit mwen yo. Bon, tout rèv mwen se wè mwen menm avè w k ap marye pou nou fè vi nou ansanm, pou n gen pitit, pou n vyeyi ansanm. Ta renmen nou gen yon bèl ti gason. Kòman w t ap rele l? Ou konnen l ap pot non w. E doula sou la. Avè w pou l sanble. Non avè w. Non. Avè w pou l sanble. Ebyen, kòm ou di, ou konnen tout sa w di se sa. A men kounya. Ou ta renmen mete l kounya. Se sa k fè m renmen w, ou toujou fè m ap, ou toujou fè kè m kontan. Oh Bondye! Voici la femme de ma vie. Cheri, ou konnen, sa fè kèk tan nou pa soti. Se t ap yon plezi pou mwen pou m mennen w nan restoran jodi a pou n al fè yon ti manje. Li t ap bon wi. Gen lontan m pa fè sa. Ebyen, n ap tou ale kounya. N ap ale? Nou prale. Ah, ok, se nan lari. Men èske timoun yo gen move jan tou? Paske mwen m pa renmen timoun k ap bay moun move jan non. Non. Timoun yo pa gen move jan. Bon, kòm ou Paske gen moun ki konn travay avè m deja. Men pa gen pwoblèm. Se selon jan w, fason yo w. Mwen pa gen pwoblèm non, m pa prete, paske m pa t mache a rad yo non. Lè m vini, w a montre m chanm nan epi m ba l de rad. Wi, nou pa gen pwoblèm non ti Ravès. Enben m ap tann ou men fòk ou ta vini demen si Dye ve paske ou konnen m gen travay, wè alè m sot nan mache. Bon, si ou te gentan vini ak tout rad ou, ou ta sipoze gentan kòmanse travay paske wè la m gen pwa pou m triye. Se pa demen maten lè m pral soti lè sa m al triye pwa, se depi nan apremidi mwen netwaye pwa tankou m fè kèk bagay. Men, men, wè, mwen m pa gen pwoblèm non. Se vre m gen travay la, ou bay tout prensip nèt. Men yo la vin le 3, depi le 3 rive mwen banm kòb mwen wi, paske m gen ti fanmi andeyò, m gen ti sè m peye lekòl pou li. Ti Agrès, le 3 vin la a? Wi, le 3 m vini, vin a 3 wi. Ou gentan kòmanse travay? Enben, m gentan chita, chita nan salon an mwen menm. Oh, enben ti Agrès, pa mezanmi, ou gentan kòmanse travay avè li, pale w pale a? Enben, m pa gentan kòmanse la, ou di m al dèyè rad mwen menm. Ah, èske w ap retounen? Wi, m ap tounen. Ou gentan tounen fin travay? Enben, e pa le 3, enben, m gentan pran djòb la pou jodi a la. Enben, m pa rete non madanm. Eh, enben ti Agrès, tèt chaje. Eh, èske w ap vin apremidi a oubyen demen si Dye vle? Apremidi a m ap vini, jodi a m ap pote jou a pou mwen. Enben nou pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Men sèlman, prensip m ba ou yo, fòk ou aplike yo. Ou wè m lakou a, bon m ta sipoze ale tout nan lakou a, paske m gen tout bò kav la, ou konprann? Fòk ou netwaye, fè lakou a klin. E sitou kabrit yo, fòk ou pran swen yo pou mwen, pou chanje yo, bagay sa yo, epi, e bon, chen an tou. Ou konprann? Enben m ap tann ou wi. Ok, mèsi bokou. Dakò. Wouy, tèt chaje mezanmi. Oh, sa pa nèg mwen sa? M pral blaze l. Kiyès sa? Gaby. Oh, antre non bebe. Chèl, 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 balo, balo mouche. Balo. Sa w gen menm chèl? Sa, madanm ou ap fini anwo a menm. Madanm mwen? Wi menm. Kibò? Li fèk ap fini vit paske rive la wi menm. Oh, sa w di m la, bay sekrè di m la? Ah, m di w mouche, m konn ba w yon ti min. Sa m pral fè la menm? M pa konnen menm, ou konn sa w ap fè menm. Èske w lwen? Li prèske rive monchè, m di w prèske rive menm. Sa m ap fè menm? Kèt. Se ede m non, kisa m fè? Kisa m fè? Ebyen m pa konnen, ou konn sa w ap fè. Kèt m ap bo ale avè dam nan mwen. Ebyen bon m ale avè l. Cheri m ale. Mwen m ap fini kounya la cheri epi m ap bo a sot a mesye a wi. M ap rele w n ap pale. Bon te konnen manman w t ap vini epi w te rele m pou fè m vin la. M pa t konnen se kounya yo di m sa non m ap vini. Men non, ou te konnen manman w t ap vini, ou pa t sipoze rele pou te fè m vin la cheri. M pa konn kisa m fè la. M ap ba w ala misye epi. Non, m pa prale paske fò di m. Ou mèt ale. Manman w t ap vini, ou pa t sipoze rele m pou te fè m vin la. Mwen, m pa t konn si manman m t ap vini. Manman m te soti, m konnen manman m soti, l ap rantre jis demen si vle. Se sa fè m te vini. M p ap ka rantre lakay mwen kounya non paske m te gentan di m sòti. Dayè, sa m vin fè a fò m fè l avan m ale. Ou byen ale non, ok, ok, ale. M ap rele w. W ap rele m pou tounen ban m menm manti a ankò? Non, e pa manti m ap ba w, bay seri. Ebyen Linda, bon, bon, jere m non pou m al avèk fi a pou mwen. Bay kòb non djòb. Non monchè, w ap jere m anvan. Ok, mèsi pou nou. Nan men madanm. Oh bebe m. Oh m monchè? Anfòm, mon cheri. Ah, m pa monchè. M la wi. Chita non. Ah, manmi pa la? Non, li pa la. Li soti, l al vann. Ok, aprè sa, kòman manmi ye? L anfòm wi. E papi? L anfòm. Kote sè w la, li pa la? Non, li pa la. Ok. Aprè sa, ou bèl wi. Mèsi. Oh, wow. Aprè sa, m pa vin pou rete la non, paske m gen yon ti pwoblèm la, m pral ak granmoun. Plis, m pa konnen, m ap bezwen pou nou sòti nan semèn nan la, m pa konnen kòman w ap jere sa pou mwen. Mwen pa gen pwoblèm non, bebe. Ou te si wi, bebe, paske ou konnen m p ap lage w. Paske menm ke m konnen yo pa vle m, yo pa vle m, men oblije. Sa w di de sa? Pa gen pwoblèm. Ebyen, ou pral mete m nan wout, bebe. Men bebe, ann ale. Shit. Kisa m nan fè la? Chita. M panse m blaze lakè. Ake blaze. Shit. M di djab pa tèlman fòkè non, djab pa fòkè menm non. Se djab ki fè m pa blaze nan fim nan la shit. Djab. Sa m ta fè la menm? Shit. Kaptenn la ki devan mwen, li pa tèlman sispèk. Oh! Apa djab banm manti mesye. Pa m bay madanm mwen kap vini. Oh! Sanble djab blaze m.